Nan moman an la, anpil biznis ap fèmen. Anpil lekòl deja ap fèmen pòt yo tou. Medam, mesye, sitiyasyon an konplike. Ayiti sou eta dalèt. Bandi ak zam ap mache tribò e pa bò. Petyonvil, nèg yo apèn pran kontwòl Petyonvil la, medam, mesye, tout antye. Kote ke nèg yo mete komisarya Petyonvil la nan mitan, nan minit menm ke n ap tande m la, mesaj sa pou tout polisye Petyonvil fè anpil pridans, paske bandi ak zam tribò e pa bò. Gen yon aksyon ki sot pase la, fòk mwen di nou l. Tande byen ki sa k pase egzakteman. Nèg yo debake devan yon biznis, biznis sa, te gon timoun devan biznis la k ap siveye. M pral eksplike nou sa nèg yo fè timoun nan, e n ap wè ke peyi Dayiti se yon peyi ki modi, se yon peyi ke moun ta dwe kite, moun pa dwe viv la, medam mesye. Lekòl, biznis, e legliz gentan ap fèmen pòt yo, medam mesye, peyi Dayiti sou eta dalèt, sitiyasyon vrèman konplike. Si n ta di kòm kapital la pa bon n ap janbe an pwovens, enben nan moman menm ke w ap tande m la, pou aswè a la bandi Savyen ap opere, nèg yo gentan pran plis pase yon dizèn kabrit, medam mesye, nèg yo vòlè kabrit, sa vle di ke nèg yo pa jwenn poul yo pran pay, akoz popilasyon an kache, yo ret anndan lakay yo, genyen k ap fè brigad, enben nèg yo pa vle antre nenpòt ki jan, sa nèg yo jwenn deyò a yo pran medam mesye. Sitiyasyon konplike. Peyi Dayiti n ap mande èske Ayiti te joure granmoun pou nou wè se nan eta sa peyi a peyi a twouve l e vòl pral kòmanse sispann sou Ayiti paske medam mesye peyi a rive nan yon pwen la kote ke yo pa kapab ankò e gen timoun ki gen plis pase yon mwa depi yo chita lakay yo yo pa ka ale lekòl pwofesè vin tonbe nan mande. Mezanmi, bagay yo konplike, pwofesè yo se de kou yo te konn viv medam mesye, pwofesè vin tonbe nan vann dlo, genyen k ap vann sirèt, sa vle di ke tout kad peyi a, sa k pa fin ale, ap mennen vi mizerab, yo tonbe nan mizè, yo pa ka manje. Medam mesye, nan minit menm ke n ap tande m la, sitiyasyon an konplike, ka ap agrave, gwo kriye Ayiti, mwen konnen ke w p ap ka kenbe dlo nan je w pou sa k ap pase yo la. Bagay yo vrèman konplike, gen yon dam li menm ki gen pitit li depi 3 semèn l ap chache l, enben, Lè l vin pran nouvèl li, li t ap chache l avèk espwa ke timoun nan se ta kouri l kouri l pèdi, enben, lè l resi vin jwenn nouvèl de timoun nan, li vin wè ke se nan batay Bèlè a yo boule timoun nan. Medam, mesye, nan moman an la sitiyasyon an konplike, peyi Dayiti ap konnen yon moman ke l pa t janm te konn konnen oparavan. Pran ti chèz ba w, pral ba w kèk enfòmasyon la, malgre se avèk tristès m pral anonse nou kèk nouvèl. Ke nan moman n ap pale a la medam mesye, sitiyasyon an konplike, ka Ayiti a ap agrave. Kanada nou te gen espwa ki te kapab pote nou an sekou, fè konnen li p ap vin fè anyen pou nou, se nou menm ki pou konbat sa k ap pase lakay nou an, e sa k ap pase lakay nou an grav anpil, pa gon jou k pase pou pa tande yon Ayisyen tonbe anba bal. Mezanmi se pa plent m ap pote nou, men sa k ap pase Ayiti a vrèman grav. Ou menm k ap tande m aletranje, si w gen fanmi w, tcheke sou li chak jou, paske si w gen chans pale avè l jodi a, Demen li gen dwa pa la, demen w ka rele w tande se rèl, paske nan moman an la nèg sou moto ap pase simen katouch tou sou moun ki kanpe bò lari, san ke w pa fè yo anyen, san ke w pa nan anyen avè yo, se operasyon sa nèg yo ap mennen la. Se yon peyi ki ajenou, n ap pèdi de seri de kad, e gen de moun ki prale, nou pa konn nan konbyen tan ap gen lòt moun k ap ka ranplase moun sa yo nan peyi a. Men se avèk tristès pou n anonse w ke gen anpil pwofesè nan moman an la ki lage nan mande yo paske se de kou yo te konn viv, tout lekòl fèmen an Ayiti nan moman an la. Nan moman la Ayiti, ban m yon lekòl ou konnen k ap fonksyone byen. Majorite lekòl ou te konnen yo oblije fèmen pòt yo jiska nouvèl lòd. Nou pa konn pou konbyen tan, pou konbyen ane lekòl sa yo ap fèmen pòt yo. Pou konbyen tan, pou konbyen ane tout timoun sa yo ap chita lakay yo. Kote ke yon pakèt timoun nan moman an la, yo oblije chita lakay yo ap fè enpav. Anpil kote gen kouri la, anpil fanmi ak dlo nan je la tou medam mesye. Peyi Dayiti an eta dalèt, peyi Dayiti ajenou avèk sa k ap pase la, e m wè nou kanpe ap gade sa ajenou medam mesye. Sitiyasyon an konplike. Gen yon ti jèn, e akoz fanmi l pa gen mwayen, li oblije ap vann dlo. Li oblije ap vann dlo epi vin gen kouri. Pandan ke gen kouri, se bandi ak zam k ap vini. Bandi ak zam k ap vini. Gen de twa moun k ap kouri. Ti jèn nan li menm ki pa gen tan kouri, yo kanpe l. Lè yo kanpe l, non sèlman yo bouskile l, yon timoun, yon k ap chache lavi. Epi yo fè l ouvè bouch li, yo. M pa ka di rès la. Bagay la tris. Yo fè l ouvè bouch li epi yo, nèg yo ouvè e lonje zam nan nan bouch timoun nan epi yo fè sa ap fè. Medam, mesye, nan moman an la, sitiyasyon an vrèman konplike. Nan Petyonvil, pou aswè a la, yon pakèt lekòl deja fèmen pòt yo lendi, yo p ap ouvè. Biznis ankò p ap ouvè. Petyonvil nan moman an la, anpil moun oblije ap kouri kite kay yo, anpil kay a vid Petyonvil. Pènye gen enfòmasyon fè kwè ke gen anpil moun tou k ap tonbe. Bon, m kapab di nan Petyonvil.